ti legim wi, mezanmi. Moun ki fè maladi sik ak tansyon, manje anpil fèy, militon, berejèn. Manje anpil fèy, epina. Se li menm k ap bon pou sante nou. Nou konnen m fè ni maladi sik, ni maladi tansyon. Se fèy, ji fèy. Fò nou pran detox. Nou konprann? Pou nou lave kò nou. Pa manje anpil vyann. Legim mwen pa gen vyann, se ti aransò m mete ladan. Pa yon ti kal vyann tou piti. Paske lè w fè sik ou pa sipoze ap gwo, se grès lan. Nou konprann? Paske maladi sa ap vide w atè. Lè w fè maladi sik, ou pa ka konsome anpil vyann, anpil sik. Mwen m pa itilize sik ditou. Mwen fè ji mwen, mwen bwè l san sik. Ok. Se pa manje anpil vyann. Pa konsome bagay ki gen anpil sik, mezanmi. Ok, sante se lavi. Apa nou pa abòne? Hey! Nou pa abòne avèk paj nou, mezanmi. M pote ti resèt yo pou nou paske m wè nou pa ankouraje chanèl la wi. Sa fè m pote ti remèd, m fè remèd la. Ok, sitou e rakèt la, m di nou sa, rakèt la bon anpil. Mwen gen yon moun ki t ap joure yon ti granmoun sou TikTok lan k ap di ke o li wè l ap montre yon pakèt fèy, èske moun se kabrit? Oh! Rakèt ti granmoun nan t ap manje wi. Jan rakèt bon pou desann sik sa mezanmi. Rapid vit wi. Rakèt kalalou. Hey! Mes amours, rakèt avèk kalalou tèlman e detwi sik nan san moun. Anfen, mwen si pa t gen rakèt, m pa konn sa m t ap fè, m t ap gentan anba tè lontan. Ou konprann? E ti legim mwen m ap fè la. Pou m manje, paske m pa ka manje tout bagay. Èske nou konprann? M pa ka manje tout bagay. Moun ki fè maladi sik pa ka manje anpil grès, pa ka manje fritay. Malgre sa w pa ka manje, se li ou anvi. Sa k di nan maladi an, sa w pa ka manje, se li w anvi manje. Epi lè l di w anvi manje, lè tankou fanm ansent wi. Mes amours, ankouraje mwen, sipòte paj la, pataje, abòne. Konprann? M ka vin avèk, gen resèt k ap vini paske m wè nou pa enterese. M wè nou pa enterese, sa fè m pa pote resèt yo pou nou. Ti te. Se gen moun ki pa konn kijan pou yo fè ti te non. Ki pa konn kisa pou yo pran. Èske nou konprann? Pataje. M ale. E te gen yon moun ki abòne avèk mwen wi. M di w mèsi anpil, ok. Paske m konn konbyen abòne m te genyen. Gon moun ki abòne mwen, mwen apresye sa. Mèsi anpil. Ja.